Le 14 septanm, nou te vin wè yon entèripsyon sou plizyè sèvis Digicel, e notamman sèvis tankou entènèt, MonCash, SMS, apèl entènasyonal. Trè rapidman, nou te mobilize ekip nou yo pou nou konprann kisa ki pase, e nou vin wè ke pwoblèm la pa t o nivo de enfrastrikti Digicel, men li te plito o nivo de kab soumaren patnè nou, Cable and Wireless, ki travèse pwopriyete Kaliko e nan Côte des Arcadins. Alò, nou te mobilize ekip nou yo trè rapidman pou al fè evalyasyon de ki domaj ke te genyen. E malerezman, pwopriyetè Kaliko yo te refize aksè a pwopriyete a e yo t ap site yon konfli antre Digicel e yo. Fò m di nou ke antretan, nou te met an plas de mezi tanporè pou nou retabli de sèvis esansyèl pou kliyan nou yo, men li enpòtan ke nou retabli lyen sa ki se lyen prensipal non sèlman Digicel, men ki se yon lyen ki sèvi tout operatè yo nan peyi a, ikonpri Natcom e Access Haiti. Jodi a la, nou twouve n nan yon sitiyasyon kote ke konfli an kesyon e ke pwopriyetè Kaliko yo evoke, se yon dèt ke yo estime ke Digicel gen anvè yo, e nou vle trè klè, Digicel pa gen ankenn dèt anvè Paret Hospitality Group, ki se sa ke yo di a. Jodi a la, nou vle di ke gen de pwosesis legal ki an kou ki poko janm tèmine, e se pou sa ke nou trè klè sou pozisyon nou, e de tout lè fason, pa gen ankenn endividi ki ta ka, de fason inilateral, deside ke yon antite gen yon dèt anvè li, san ke lalwa, lajistis pa tranche sa. Jodi a la, nou mande pou ke pwopriyetè a bay aksè a domaj ki genyen yo, pou ke nou ka retabli sèvis la pou tout popilasyon an e tout enstitisyon yo, paske telekominikasyon se yon sèvis esansyèl pou peyi a. Jodi a la, se yon pwoblèm nasyonal ke nou genyen, e li ekstrèmeman enpòtan ke aksè sa bay pou ke nou ka met an plas reparasyon ki nesesè yo. Fò m di nou ke ekip nou yo mobilize e ke yo sou plas pou ke le moman ke aksè sa bay pou yo ka fè evalyasyon e reparasyon ki nesesè. E nou vle remèsye kliyantèl nou yo pou pasyans yo, pou fidelite yo, pou konpreyansyon yo fas a evènman sa ki se yon evènman grav pou peyi a an jeneral. Nou mande ke otorite yo konpetant yo sipòte nou nan efò nou pou nou fè reparasyon sa, e nou pral kontinye sipòte popilasyon an le plis ke posib e jiskaske pwoblèm la rezoud definitivman. Lè ekipman an te enstale, se yon pwotokòl dakò ke te genyen avèk yon konpani anvan Paret Hospitality Group ki vin vann a nouvo gwoup sa apre sa. Fò m di w ke pwotokòl dakò sa, se te yon pwotokòl de echanj de sèvis, kote ke Digicel te ofri de sèvis a lotèl la pou ke lotèl la bay dwa pou ke kab la ka travèse pwopriyete a. E se pwotokòl sa ki an plas pou ke kab la ka rive nan data center nou an. Gen anpil fristrasyon ki deyò la paske depi samdi, pa rapò avèk pwoblèm entènèt sa a, èske jiskaprezan pa gen garanti nou kapab bay avèk popilasyon sou ki lè egzakteman pwoblèm sa a ap rezoud? Premye bagay ke m vle di, se ke se pi gwo priyorite nou, se retabli sèvis la pou kliyantèl nou an. Yè, nou pwosede a tout sòt de ranbousman pou yo, paske kliyan ki afekte yo pa ka nan yon sitiyasyon kote ke yo pèdi balans yo akoz de yon pwoblèm du genre. Men m vle ensiste ke delè a ki nesesè, li depann de aksè a pwopriyete a. E se mesaj sa ke nou vle fè pase a mesye Paret, se ke il faut absolument ke efektivman e konfli ke genyen avèk Digicel la regle, men nou pa ka nan yon sitiyasyon kote ke tout popilasyon an afekte paske gen yon diferan antre de zantite. Alò, nou menm, nou pare pou nou fè reparasyon, e jan m di nou a, depi samdi, ekip nou yo mobilize e ret sou plas jiskaske nou jwenn aksè a, e n ap fè demach avèk gouvèneman pou gen aksè sa a le pli rapidman ke posib. Nou panse ke jodi a la, e nou wè ke gen yon nòt ki soti pa minis de jistis la, ki di ke yo pral ba nou aksè sa a jodi a la. Une fwa ke aksè sa a bay, nou ka fè evalyasyon de travo yo e nou ka kominike delè ke pral genyen pou rezoud pwoblèm la le pli rapidman ke posib e pou popilasyon an. Donk, ou sot pale de ranbousman ke nou fè yè a. Èske sa ta vle di ke tout kliyan yo ki, an fèt, pèdi, donk, te fè plan, yo gen garanti ke Digicel ap ranbouse yo? Definitivman, e se yon bagay ki pral kontinye toutotan ke pwoblèm la pèsiste. So, sa ke nou fè, nou adrese kliyan ki te afekte antre samdi e yè, e nou pral kontinye fè sa chak jou jiskaske pwoblèm la rezoud definitivman. Ou di ke minis jistis la sot yon nòt, èske nou pale avèk premye minis lan? Ki garanti yo ban nou? Nou voye de korespondans trè fòmèl, premyèman o Conatel epi a Primati e minis de jistis la, pou mande yo pou yo bay enstriksyon pou ke nou ka aksede a sit la, paske kab sa a se yon kab ki afekte tout peyi a e se yon pwoblèm nasyonal ke genyen kounye a. So, gouvèneman an li menm ap fè medyasyon antre 2 antite yo pou ke pwoblèm la ka rezoud e apre sa, gen de zangajman pou ke aspè legal la kontinye swiv pou ke nou ka fini avèk sitiyasyon sa a antre 2 antite yo yn fwa pou tout. Premye bagay se ke ou pa janm gen garanti, men fò w pran de mezi, fò w pran de mezi adisyonèl, ok. Premye bagay ke nou ap gade kounye a la, nou gen yon lyen segondè ki fè ke rezo a pa tonbe konplètman, ki pèmèt nou jwenn kapasite ki soti apati de Repiblik Dominikèn. Sa pou n fè, se ogmante kapasite lyen segondè sa a, pou si jamè ta gen yon pwoblèm avèk lyen primè la, pou ke ou ka gen yon redondans konplèt. Sa se 1. Dezyèm aspè, jan w sot di a la, fò ke nou gade ki mezi ke nou ka pran pou ke nou sekirize e sit la le plis ke posib. E twazyèm eleman, se ke nou pa an mezi pou nou konnen kisa ki pase kab la jodi a, paske nou pa, yo pa ba nou aksè a sit la pou nou konprann kisa ki pase a. Yn fwa ke nou gen aksè sa a, nou ka fè evalyasyon an, n ap konprann pi byen kisa ki pase, e se sa k pral detèmine ki mezi ke pou nou pran pou ke nou pwoteje l bokou plis.